bonswa, sa depan de lè w ap gad videyo a. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo tuto pou ou, kòman pou w ka wè nimewo Facebook yon moun. Avan nou kòmanse, pa bliye si w renmen ide a, se bay videyo a yon like epi abòne avèk chanèl la, peze ti klòch de notifikasyon pou w pa pèdi okenn videyo n ap lage. Se pati! Pou nou ka fè sa, nou prale nan Facebook. N ap prale nan Facebook. Nou pral fè rechèch yon moun. Eskize m. Ok, nou pral fè rechèch. N ap chèche yon moun. Ok. Lè nou rive la nan kontak moun nan, n ap klike sou li, men li, nou wè moun nan. M ap klike sou li konsa. Epi kou fini, n ap prale la, n ap prale nan Voir la section à propos de non moun nan. Nou wè kote yo make non moun nan. Ey n ap klike sou li. Ey kou fini n ap fè yon ti pasyante, ok, men li. Nou wè kote yo make coordonnées a, men li, nou wè l. Nou wè nimewo moun nan, men li. Coordonnées. Nou wè nimewo a. Nou wè kote yo make nimewo telefòn moun nan, epi mobil. Ey n ap retounen. Se sa m te gen pou m te montre nou. Pa bliye, si w te renmen videyo a, bay yon like epi pataje videyo a bay lòt moun, paske nou pral lage kòman pou w ka retire nimewo pou moun pa ka wè l sou Facebook. Babay tout moun, a la pwochèn. W ap tande vwa sa nan yon lòt videyo.